Mwa dout se yon mwa ki parèt diferan de tout lòt mwa yo. Men sa k fè nou di sa menm? Ebyen, mwa dout la se yon mwa kote plis sen respekte. Sa vle di depi nan premye semèn nan, boul sen yo kòmanse frape. Oubyen tou nou ka di reflè sen yo, yo toujou parèt yon jou avan fèt sen yo, oubyen yon semèn avan fèt sen yo. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? Se avèk yon gran plezi pou nou avèk nou jodi an pou dosye boul sen yo. Jan ke nou te di l deja, fanmi pran kou, fanmi tonbe, ebyen fanmi releve. Pa neglije like videyo a si w renmen travay la e abone a chanèl la pou w ka fè pati de nouvo fanmi Piyay Loto sa. E pa bliye pataje videyo a ak yon fanmi oubyen yon zanmi pou l ka fè pati de nouvo fanmi sa tou. Mwa dout la li kòmanse gen sen ki ap fete depi 8 out e l ap fini jiska 30 out. Gen sen nou ta sipoze mete ki pa la. Men sa k fè sa? Se paske sou yon peryòd de 10 an, boul sen sa yo pa janm respekte. Sa vle di, boul sen yo pa janm frape yon jou avan fèt sen an, nan jou fèt sen an oubyen yon jou apre fèt sen an. Pou 8 out, nou gen Vyèj Mirak ki ap fete. Boul li bay se 08, 33 epi 50. Nou gen Sen Loran ki parèt tankou yon sen nou pa ta sipoze mete nan lis nou jodi an, men sa k fè nou mete l se paske pafwa li respekte, pafwa li pa respekte. Sa vle di sou yon peryòd de 10 an, li respekte plis ke tout lòt sen nou pa mete yo. Sen Loran li menm ap fete 10 out, jan ke nou di l deja, boul li bay se 01 epi 10. N ap pase nan 11 out kote n ap jwenn Sent Sizàn, boul li bay se sèlman 35. E li moute ak yon dosye loto 3 ki se 325. Se sèlman sen sa ki moute avèk dosye loto 3 pou mwa dout la. E se sa ki fè mwa dout sa yon mwa ki trè trè espesyal. Pou 15 out li menm, n ap jwenn Notre Dame de l'Assomption ki moute sèlman avèk 4 boul. 2 boul pou ansyen legliz la avèk 2 boul pou nouvo legliz la. Pou ansyen legliz la nou genyen 15 epi 53. Boul nouvo legliz la bay se 75 epi 45. Pou 16 out li menm, n ap rejwenn Mon Carmel ankò ki te fete depi 16 jiyè. E moun ki t ap swiv boul sen yo pou mwa jiyè a ap sonje ki koze ke Mon Carmel te fè pou mwa sa. Boul li bay se 16, 33 epi 39. Boul li rale se sèlman 08. N ap kite 16 out pou nou rantre nan 25 out, kote n ap jwenn Sen Lwi Wadfrans. Boul li bay se 25, men kòm nou konnen alepòk wa yo te gen gwo grad e pou jis kounya, se sa k fè yo toujou di fòk 25 lan li akonpanye avèk e lin konpayèl li. Sa vle di fòk 25 lan mache ak 50, 75 epi 2 zewo. Pou 30 out li menm, n ap kwaze avèk Sent Woz de Lima. Kote nan bouch tout moun ki fè eksperyans avèk Sent Woz deja ap di ke Sent Woz fò anpil. Ebyen, pou 30 out la, boul li bay se 03, 08 epi 33. Boul li rale se 28, 53 epi 88. Jan ke nou wè a, nou rive nan fen videyo a. N ap di w mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, e mèsi ak tout nouvo e tout ansyen abone nou yo. Pa neglije kite yon like pou ka montre nou ke ou te renmen travay la, e pa neglije swiv boul sen yo a la lettre pou ka pran boul sen pa w la. E n ap ba w randevou pou yon lòt videyo.